Hey guys! Kowona fini, m retire bab la. So sa vle di, m lage nan lari a. Avanyè gen yon zanmi ki poze m yon kesyon. Mande m Johnson, m toujou tande w ap pale de biznis, biznis, biznis. Men se pa tout moun ki dwe posede biznis. Poukisa w toujou rete ap pale de biznis, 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 biznis? M di m dakò avè w. Se pa tout moun ki dwe gen biznis. Otreman, moun ki gen biznis yo pa t ap gen anplwaye. So, anplis de sa, 95 pousan biznis echwe 5 an apre yo kòmanse. So, gen 5 pousan nan nou k rete nan biznis apre 5 an nou fin kòmanse yo. So, se pa yon bèl chans menm pou nèg fè biznis. Sepandan, si w se yon moun ki chwazi pou swiv yon nèg tankou m, pou swiv Gary Vee, pou swiv Tony Robbins, pou swiv yon bann lòt moun ki sou entènèt la k ap pale de biznis, then, sa vle di anndan w, ou konnen ou fè pati de gwoup moun sa yo ki gen biznis yo, menm kan se yon djòb ou gen kounye la. So, se avè w m ap reponn kesyon sa a. Pou ki rezon ou dwe gen yon biznis? E repons lan mwen jwenn ke Doktè Myles Munroe, ki mouri nan yon aksidan avyon Bahamas, kite repons lan. Misye di, ou wè ou menm, Bondye voye w sou tè sa a. E anndan w li plase yon kado. Sa vle di ou menm ou se yon UPS. Ou menm ou se yon bwat Amazon. Anndan w gon kado ke w vini pou delivre bay limanite. Ke limanite bezwen trè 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 serye kounye a nan moman sa ou wè l ye la. E m kòmanse ap gade sa misye di a, m di waw! Imajine w, 2 frè ki konn repare bisiklèt fè yon avyon vole pou la premyè fwa. Pandansetan te gen gwo enjenyè ke lame amerikèn ap finanse pou fè yon objè vole. Te gen gwo moun an Ewòp. Dayè Mercedes Benz kòmanse kòm yon motè pou avyon. Fè waw! Imajine w ke Wi-Fi. Poukisa se pa t an 1908 yo te envante Wi-Fi? Poukisa se pa t an 1812 yo envante Wi-Fi? Poukisa se an 1900 konbyen yo envante Wi-Fi e l vin komèsyalize nan zòn ane 2000 yo? Bluetooth. Poukisa yon bagay trè senp konsa se jis an 2010 yo n kòmanse konnen, tande pale de li? Poukisa yon nèg tankou Wayne Huizenga vini avèk Blockbuster? Epi touswit aprè, ou jwenn yon seri de jenn ti gason k vini avèk Netflix epi k elimine Blockbuster. Poukisa cell phone se nan peryòd sa l vini? Se pa t an 1700 konbyen? Christophe, poukisa Christophe Colomb pa t genyen cell phone? Petèt, Bondye, oubyen gwo nèg anlè a, oubyen gwo computer anlè a, li konnen ke genyen nesesite pou se nan peryòd sa a li plase w kounye la pou w kapab rezoud pwoblèm kominote w la bezwen. Pou w mete yon ti store nan kafou Monben Kwochi. Pou w mete yon ti depo siman nan kafou Zaboka anvan w al Pestel. Pou w mete yon bak k ap vann bonbon ak sirèt nan zòn Kaloran, Baradè. Bondye plase w nan peryòd sa. Oubyen li plase Olrich Rosier, li plase Ernst, li plase Schneider pou fè ibous pou Ayiti nan peryòd sa. Paske lemonn potko gen bezwen gwo bagay sa yo. Oubyen li plase Johnson Napoléon pou fè Napo Depo Chili pou louvri kola, choukoun nan peryòd sa. Paske tout tan m egziste, mo ide sa yo pa janm vin nan tèt mwen. So, dear young Haitian, ou se yon kado a limanite. Ou se yon package ki pote yon kado anndan w. Ou dwe m. Ou dwe kominote kote w rete a. Ou dwe peyi ki kote w soti a oubyen peyi ki adopte w la nan ka pa m Ozetazini. Ou dwe nou pou w delivre kado sa a ki anndan w lan ban nou. Ou dwe nou. Rezon k fè w dwe kòmanse yon biznis. Si w pa kòmanse l piti, si w chita nan djòb ke w ye kounyela a piti, w ap vòlè limanite, w ap vòlè peyi kote w ye a, w ap vòlè kominote kote w ye a, w ap vòlè moun kote w ye a piti, paske ou fèt, ou pote yon pakej pou nou. Fò w ouvè tèt ou pou w delivre pakej sa a ban nou. Now, anpil nan nou pè. Anpil nan nou konfòtab nan djòb n ap travay la. Nou jis pa vle, nou renmen stabilite a. Men kite m di w piti, pa gen okenn moun ki stab ki regle anyen serye. Pa gen okenn moun ki konfòtab ki regle anyen k serye. Mande yon fanm ki ansent si l janm alèz nan dènye 3 mwa ansent lan. Si w wè w ap swiv nou, kèt mesye gad kijan l fè cho nan Miami. Si w wè w ap swiv moun, w ap li liv biznis, w ap chache, w ap chache, w ap chache, tout vire tounen. Enben piti kite m di w, se ansent ou ansent. Kado sa k anndan w lan, fòk ou akouche l bay limanite. Ou kwè m manti? Kite m di w. Ou konn sa yon djòb fè pou ou? Yon djòb fè w pa ka akouche kado sa a. Pou ki rezon? Paske yon djòb se anndan machin delivri yon moun ke w antre. Li menm l ap delivre kado yo te ba l la. Li menm li pa vòlè. L ap delivre kado yo te ba l pote bay limanite a. Ou menm ou jis antre pou w ap ede l pote l. So, si w vle delivre kado pa w la, ou dwe rann tèt ou enkonfòtab. M ap pale avèk kèlke nan nou. E m ta renmen, youn nan vèsè ke m wè Doktè Myles Munroe itilize, se Pwovèb chapit 18 vèsè 19. Li di, A man's gift make rooms for him in the world. It, kado w la, kado ou gen anndan w lan. It brings him before great kings. Prezidan Ayiti pa envite Johnson Napoléon, yo envite kado Johnson Napoléon genyen an. Forbes Magazine pa envite m vin pale an 2 fwa, youn Ghana, youn Nigeria, paske m se Johnson Napoléon ki sot nan kaka bèf. Non, yo envite kado, kado m gen anndan m nan m ouvè pou m ban nou sou Facebook, sou tout kote yo, entwodui m bay moun sa yo, entwodui m bay Forbes Magazine, ke yo envite m mwen menm pou m kontinye fè delivery a bay lemond. On bann nan nou ap kokobe ak kado anndan nou an. On bann nan nou pa reyisi se tou senpleman paske Bondye wè nou se on bann vòlè. Li ban nou pote on bagay bay limanite. Li ban nou pote on bagay bay kominote nou. Li wè nou pote on bagay bay peyi nou. Epi nou fout ap fè parese, nou jis rete nan on ti djòb 20 dola pa è, epi n ap fè djòlè. Pandansetan w ka fè 20 000 dola pa jou avèk kado k anndan w lan. E kite m fini pou m di w piti. Inivèsite pa ede w dekouvri kado. Gwo degre w wè w genyen an, tou senpleman ede w travay nan kado lòt moun. Ou dwe pozisyone tèt ou nan yon kote pou ou menm ou dekouvri kado pa w la. Lè sa a kounye a w ap pran yon bann lòt moun ki pou ede w pote kado w la bay lemonn. Johnson, poukisa m dwe ouvri yon biznis? Enben, paske w pa vle yon vòlè. Ou pa vle retounen nan simityè avèk kado sa a ke Bondye ba w pou w delivre bay limanite a, then pa konsekan ou dwe akouche l, piti. Paske yon simityè, m pa konn kilès ki te di sa, se espas ki pi rich nan lemonn. Gen twòp vòlè tankou w, gen twòp asasen tankou w ki vini sou latè a avèk kado k anndan w lan, epi w mouri avè l anndan w, ou pa delivre l bay limanite. Mwen kwè se youn nan nou, lè nou rive nan syèl la, Bondye ap di nou, deyò chen. M te ba w tout chans ou pou w milyonè sou tè sa a, men w te twò pè. Deyò chen. M te ba w tout chans ou pou w envante yon medikaman pou kowona, men w te twò pè. M te ba w tout chans ou pandan w Chili, pandan w Brezil, pou w eksploze peyi sa yo, pou w fè Ayiti leve kanpe, men w te twò pè. M te ba w tout chans ou pou w poze kandida, pou w se youn nan nèg ki te chanje peyi kote w ye a, men w te fout twò pè, w te di o bagay politik se bagay sal, kretyen pa antre nan politik, o ke ayisyen pale tenten twòp, gade Johnson la k vin la ki ap pale l mal, ou te fout twò pè, ou pa t vle pran risk sa yo. Mwen kwè ke Bondye ap di w deyò chen. Si w vle pran chans ou ak imanite pou w delivre kado ke Bondye ba w la piti, Mwen kwè ke piti, lemonn p ap ka kenbe w. I love you.